M ap tande w. M pran ti tan wi papa, men w pa benyen pè non papa, m ap vin avè moun nan kanmenm wi. Ah, pitan, ou konnen m pa jwe pitan wi. E pa gen pwoblèm papa, m ap vin avè l, m konn te gen randevou avè w. Ebyen ok, m pa ka rete pale anpil non. Ebyen ok papa, m pa gen pwoblèm. Ok. Wi, m sot nan lari la, m pa jwenn anyen. M pa jwenn anyen lari, m pa jwenn anyen. Poukò w pa jwenn anyen menm? M pa jwenn anyen nan lari. Kèt. Nou an danje, m pa jwenn anyen. M gen randevou la. Anvan 3 jou la pou m ka bay moun nan men. E ou konn se 7 moun, se 7 moun yo te mande m. M bay 6 deja rete m youn. E sa k rete a li pi pwoblèm pou si m pa bay li m gen nan. Yo. Non, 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 pa sa pou fè monchè. E, paske m nan travay la lontan, fè m gras. Konn sa k pase men. Konn sa k pase. E, ou wè sa m te ba w la deja? W ap pase yon ti kal nan men. Epi, ou bay nan lari. Mache konsa, mache konsa. Epi, pa la avè w. Epi, pa la avè w. Epi, pou nou jwenn kote pou nou pran. N ap tou rapousi pou gason, wè pè. Sa vle di, men fè nan zòn sa. Wi, tankou fwa pa men po. Epi men w ap soti. Epi w mache la tou rapousi, w ap nan la. M pa la wi. M fwa pou ap di san gen. Yo, kounya kounya yo. Ki jan m ye menm? Ki jan m ye menm? Ou frekan menm. Ki jan m ye menm? Ou frekan menm. Ki jan m ye menm? Ki jan m ye? Ki jan m ye papa? Ki jan m ye? Ki jan m ye? Ki jan m ye? Ki jan m ye? Ki jan m ye bòs? Ki jan m ye? Ki jan m ye? Ki jan m ye? M pa konn sa k ap fè la. Men moun nan. Oh, gason. Men moun nan. M jwenn yon grenn. Chita la. M jwenn yon grenn. M jwenn yon grenn. Nou p ap mare nou deja mare la deja. Mwen kite, mwen kite, mwen kite, m ap pran dyab la. Ou pa konnen ti frè m nan? Frè w la? Wi. Sa l genyen pitanm? Li di m li sòti, l al achte yon bagay. Jodi a fè 3 jou depi m ap chèche l, m pa ka wè l. Non, ou pa bezwen pè, paske Bondye pa gen sa li pa ka fè, sèl sa, aji lafwa w, epi Bondye aji pou ou. Ou konprann sa m vle di w la? Men pas, m al lopital. Ebyen ok men m poko konprann non. Ou konnen se 6 nou te gen papa. Nou te gen 2 pou 7. Li te manke youn. Pou la mennen dènye an ba ou konn sa parèy wi papa. Kèlkeswa kote l anchene konnya menm. Nou deklare ke tout chèz kòmanse. Atansyon papa, sa ou konnen travay papa. Deklare ke Atansyon papa. Sa ki ap fè sou nou, tout plan dyab ap fè.